Lemonn kounye a, sa w panse? Lemonn ap ba yo valè. Fò m eksplike w sa m di, paske m di konsa, gon bagay Jezi di ki pa fèt vre, paske l di m dwa kiltive l. Men lè m al gade nan jaden nou, grenn sa a pa leve. Grenn sa se yon grenn ki rache, ki rache tif. E sa ke m pral di, ou dwa gon misyon pèsonèl. Lòske bagay mizisyen, ou dwa gon misyon pèsonèl. Sa pa depan de pèsòn moun, sa depan de bon, de Bondye. Paske gen moun nan sèlman li bezwen vin la, epi li yaya kòl epi la ale. E pa sèvi li vin sèvi Bondye vre. E sa n pa bay enpòtans lan, n ap ba l enpòtans yon lòt yon lòt kote. Bondye beni w. Ann kriye beni swa Letènèl. Leve men nou anlè. Beni swa Letènèl. Di Jezi mèsi pou sa w met anndan m nan.